Nou salye tout moun nan non Jezi Kris. Kèlkeswa kote ke te kapab ap tande nou. Nou se Layomi, nou se Layomi e yonn nan slogan ke nou itilize, ke Senyè a ba nou, se ke n ap viv pou wayòm Bondye pandan ke n ap sèvi pèp la. Ok? E lòske nou di n ap sèvi pèp la, n ap sèvi moun. N ap viv pou wayòm Bondye e n ap sèvi moun an menm tan. E tout glwa se pou Bondye. De ce fait, m t ap panse, medite, epi, paske avèk tout sa k ap pase nan peyi a, an Ayiti sitou, moun di tout bagay. Moun di tout bagay, yo di tout kalite pawòl. E gen, ase souvan m toujou tande, sitou moun ki pa kretyen, ki gen lòt kwayans k ap di ke relijyon sesi, relijyon sela. Men anpil fwa mwen renmen di ke lè moun ap di relijyon, relijyon, m ap mande èske se sèl Ayiti ki gen relijyon ladan l? Èske se sèl Ayiti ki gen relijyon e ki koz Ayiti kote li a la? E n ap gade lòt peyi, valè lòt peyi ki relijye e ki fè anpil pwogrè. Bon, prenons le cas, pi gran pwisans mondyal, pi gran pwisans mondyal, se yon peyi ki gen relijyon e ki kwè, e si w ap pran peyi sa, se yon peyi menm dayè, e gran paran yo, fondatè peyi sa, si w ap pran istwa peyi Etazini ki se gran pwisans jounen jodi a, fondasyon peyi sa, li fèt sou la parole de Dieu, se yon peyi ki fonde sou la parole de Dieu, se vre avèk le tan, avèk tan an, peyi a, yo vin ap detounen, dewoute de pawòl Bondye au jour le jour, men Etazini se yon peyi ki fonde avèk yon baz, ok, kretyèn. Donk, alò, sa ke nou vle di, sa ki te monte nan lespri nou, se ke moun toujou ap gade kòmsi sa k ap pase an Ayiti e panse ke Ayiti se yon peyi modi, Ayiti sesi, Ayiti sela. Men, antanke sèvitè Bondye, antanke kretyen, nou vle ankouraje tout frè ak sè nou. Nou vle ankouraje sitou kretyen k ap tande. Nou pale pou n ankouraje tout moun. Men, petèt nan fason ke n ap pale, yon moun ki kretyen kapab plis konprann nou nan sans ke sa n ap di a. E dayè nou menm, e nou pa gen lòt resous, nou pa gen lòt bagay ke nou ka pwente vè li menm ki pou oryante nou de fason nou panse ou de fason pou nou pote yon refleksyon sou yon bagay. Donk, si n ap gade pèp de Dye a ke Bondye te chwazi pou l te fè l sèvi yon sasèdòs pou li, pou l te kapab sèvi yon egzanp pou lòt nasyon yo. Lè nou gade peyi sa, lè nou gade nasyon jwiv lan, lè nou gade Izrayèl, kisa nou wè? Anpil fwa Bondye voye anpil kalamite, ok, sou nasyon sa. Èske se paske Bondye te rayi Izrayèl? Se pa t janm, Bondye pa t janm rayi Izrayèl. Okontrè, Izrayèl se kè Bondye. Bondye toujou vle pèp Izrayèl la tounen vè li menm. E nenpòt sa ke Bondye mete sou wout Izrayèl, se yon fason pou l atire atansyon Izrayèl vè li menm. Donk, kisa nou vle di ke, yes, ou wè sa k ap pase a, ou wè sa k ap pase a, men pandansetan, mwen menm mwen vle di w tout sa k ap pase ann Ayiti a, pran l fason ke w vle l, men mwen menm, m toujou panse ke se yon fason ke pou Bondye atire atansyon pèp sa vè li menm, e se paske Bondye renmen pèp ayisyen. Ok, se pa Bondye ki mete nou nan eta nou ye a. Se nou menm avèk move kè nou e avèk leta, gouvènman ki tèt anba, e moun ki pa konn sa y ap fè, moun ki afre, moun ki kipid, ok, e an menm tan tou moun ki malfezan, moun ki gen move kè, k ap fè de choz, ok, k ap detwi yon nasyon. Men sa pa gen anyen avwè avèk Bondye. Nou fè chwa nou. Depi la kreyasyon, se toujou konsa. Bondye te toujou kite nou avèk pwòp volonte nou. Nou fè chwa nou. Donk chwa nou mennen nou kote nou ye a. Men Bondye li menm, kisa li vle fè? Li vle restore nou de sa ke nou menm nou foure pwòp tèt nou. Se tèl ke nou kapab di ke Bondye pa voye pèsòn nan lanfè. moun nan al nan lanfè, li chwazi lanfè. E depi lè ke lòm fin peche dans le jardin, Bondye nan yon misyon de restorasyon e ki koz li voye pitit li Jezi vin mouri. E se de menm jounen jodi a, Bondye ap rele Ayiti e tout sa k ap pase yo la tou, Bondye pèmèt yo, men se pa li k fè yo. Bondye pèmèt yo, men se pa li k fè yo. Se nou k kreye pwòp bagay nou. Ok, donk, prenons le cas. Tranbleman 2010 pase, dega fèt nan peyi, lajan depanse, konbyen milyon bay, sa yo bay leta pou fè, sa yo fè avèk yo? Sa yo fè avèk yo pou pèp la? Kounye a la, se relijyon ki fè sa? Se relijyon ki fè nou gon bann e moun, m ap itilize mo sa, se relijyon ki koz nou gen bann visye ki sou pouvwa nan yon peyi, lè yo gen lajan pou yo regle yon bagay pou peyi a, yo manje l, y al envesti l nan lòt peyi, yo bay fanm yo gaspiye l, achte sesi, sela. Epi achte kay byen chè nan peyi etranje. Kounye a e relijyon ki fè sa? Relijyon ki fè sa? Non mesye, sa an serye. Ok, donk lè n ap pale, ou konprann, m pa gen pwoblèm ke ou pa kretyen, m pa gen pwoblèm ke ou se vodouyizan, m pa gen pwoblèm ou se nenpòt sa w ye a, men lè w ap pale monchè, men fò w reflechi 3 fwa menm avan ke ou kite sa k ap soti nan bouch ou a soti, pa di nenpòt bagay nan figi moun. Donk, mwen menm kisa m vle di, mwen vle fè konnen ke Bondye renmen pèp ayisyen an. Nenpòt jan sa ye, Bondye renmen pèp ayisyen an. E ankò, pou nou ale nan gid nou, nan manyèl nou ki se la parole de Dieu, prenons le cas que Bondye kite lòt nasyon tèl ke Babilòn vini anvayi pèp li Jida, paske m pran pati sa paske Israël li menm te gentan te gentan detwi deja, pat gen nasyon, pat gen wayòm sa ankò. Donk, Bondye li menm te rete Jida. Bondye te gentan konnen pèp la kijan l rebèl. Donk, Bondye gentan konnen ke Babilòn pral vini. Donk, l ap kite Babilòn fè sa l ap fè a. Men tout sa, Bondye ap chache mennen pèp la vè li menm. Ka, nan moman egzil pèp la, yon vèsè ke nou renmen itilize anpil, kretyen renmen itilize anpil, ki se Jeremi 29 vèsè 11, ki di, Mwen konnen sa ke mwen prepare pou avni w, mwen konn pwojè ke m fè pou ou, pwojè de pè e non de malè, afin de te donner un avenir et de l'espérance. Donk nou renmen di pasaj sa. Men pasaj sa ankò m toujou di ke se yon moman kote ke pèp Israël te an egzil an Babilòn e ke Bondye te bay sèvitè l revelasyon sa. Pèp la te an egzil deja. Donk pandan se tan, pandan ke pèp la an egzil, men Bondye gen plan restorasyon pou li. Ka, poukisa? Se akoz de move kè yo, se akoz de yo tounen do bay Bondye, se akoz de malfezans y ap fè, e ke Bondye kite malè rive sou yo. Donk wi, nou mechan, nou kriminèl, ou konprann sa m di w la la. Donk, malè rive sou nou. Donk, se pa Bondye ki fè malè, e pa Bondye ki fè nou youn rayi lòt. Se pa Bondye ki fè nou youn pa ka renmen lòt. Se pa Bondye ki fè lè m gon bagay ou pa genyen l, ou rayi m pou li, ou vle tiye m pou li. E pa menm ou vle tiye m, ou tiye m pou li. E pa Bondye ki fè sa. Kounye a, e Bondye ki fè sa tou? Non, mesye, soyons sérieux. Donk, mwen vle fè w konnen ke sa k ap pase nan peyi Dayiti nan lè sa a, nan moman sa yo la, Bondye sou twòn li. Bondye toujou o kontwòl e pa gen anyen k depase l. Donk, chwa nou bay de konsekans. Ok? Ka tout chwa ke w fè nan vi an, ke w vle l, ke w pa vle l, ke m te aprann sa pandan m t ap gade yon fim, ke w vle l, ke w pa vle l, nenpòt chwa ke w fè nan vi a, l gen yon konsekans. Donk, w ap asime konsekans lan. Men Bondye li menm, li toujou gen yon plan de restorasyon. E nenpòt sa k ap pase Ayiti nan lè sa, nenpòt jan sa ye ann Ayiti nan lè sa, Bondye vle restore nasyon an. Bondye vle restore pèp la, paske Bondye renmen pèp ayisyen. Bondye renmen nou. Dayè, il est amour. Nenpòt sa l ye a, nenpòt moun ou ye a, nenpòt jan ou ye a, nenpòt nasyon ke ou ye a, nenpòt malfezans, nenpòt jan w ap fonksyone a, Bondye renmen w. Men pandan ke Bondye renmen w lan, sa p ap anpeche ke malè rive sou ou, paske si w pa anbrase lanmou Bondye, si w pa anbrase pwoteksyon Bondye, sa k ap pase, sa k pou rive w la, l ap rive w. Paske li ofri w, ka sa l ofri a, li voye pitit li mouri sou lakwa, li pa bay eksepsyon ladan l. Se pou tout nasyon, se pou tout moun. E pawòl Bondye di, Jezi di, mwen vini, mwen pa vini pou moun ki an sante, mwen vini pou moun ki malad. Donk Ayiti se yon peyi ki malad. Donk piske Ayiti se yon peyi ki malad, Ayiti byen plase pou l resevwa favè e gras Bondye, pou l resevwa gerizon doktè a, paske l se yon peyi ki malad. Donk si nou pa resevwa l, se paske nou pa chache l, paske li disponib pou tout moun. Nou fè chwa nou, enben nou fè chwa nou asime konsekans, asime konsekans chwa a. Men sa ke m konnen, mwen konnen ke Bondye vle restore Ayiti. Bondye vle restore pèp ayisyen an. Men èske pèp la li menm li vle yon restorasyon pou tèt li? Ka Bondye te di pèp Izrayèl la, mwen mete devan nou benediksyon, mwen mete devan nou malediksyon. Fè chwa ke nou vle. Men malgre sa, li konseye, li di, mwen konseye nou fè chwa de benediksyon. Ebyen, Bondye la, donk m panse ke li toujou disponib si nou vle remèt peyi a, remèt nasyon an bay Bondye, mwen konnen ke li gen gran plan pou peyi a. Men tout sa depann de nou. Ka Jeremi 29 vèsè 11, mwen di w, pèp la te an egzil, men Bondye malgre tou, li te toujou gen plan de restorasyon pou li. E mentnan gade la nasyon. Gade la nasyon jwif jounen jodi a. Ok? Gade yo jodi a ki restore. Donk sa vle di ke nou menm, m panse ke nou ankò an vi, nou poko detwi. Ok? Donk yo toujou renmen di toutotan gen vi, gen espwa. Toutotan gen tèt, espere met chapo. Donk se de menm ke pandan nou la, nou ankò vivan, gen espwa pou nou. E Bondye se espwa nou. Bondye se espwa nou. Li se lavi. Li vle restore pèp la. Donk mwen vle lanse menm pasaj sa. Bondye gen pwojè, gen plan de bonè pou e de malè. Non de malè, non de malè. Donk sa vle di ke se a ou menm a fè chwa ke ou vle a. Kisa ke ou vle? Èske ou vle remèt Bondye lavi ou? Èske ou vle remèt Bondye peyi a? Èske nou vle soumèt? Èske nou vle admèt devan Bondye, repanti ke nou peche, ke nou fè mal, afen ke Bondye kapab geri nasyon an? Donk mwen menm se priyè m sa, ke nou kapab rekonèt ke nou gen tò devan Bondye, e va nou va repanti, ka pawòl Bondye di, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toutes nos iniquités. Donk Bondye toujou prè, bra l toujou louvri pou l aksepte nou, pou l resevwa nou, pou l padone nou, pou l gen pitye pou nou. Si nou dakò aksepte ke nou bay Bondye do, si nou dakò aksepte ke nou peche devan Bondye, afen ke Bondye li menm, li kapab restore nou lòske nou konfese peche nou e repanti. Mwen panse se priyè sa a ke mwen fè sou nasyon ayisyèn nan, e ke nou priye ke Bondye va restore nasyon sa a. Donk men fòk nou pran konsyans. Fòk nou pran konsyans de eta nou, afen ke Bondye li menm pou l kapab fè travay ke l dwe fè nan lavi nou an. Bondye pa fòse l sou pèsòn. Bondye pa fòse l sou pèsòn. Li voye, dayè, li pwouve ke l vle restore, li pwouve ke l vle sove lè l te voye pitit li vin mouri pou nou chak. Kikeseswa, kèlkeswa nasyon an. Donk, si nou menm nou fè chwa nou, ke nou asime konsekans yo. Men sa ke m konnen, bra Bondye toujou louvri, Bondye pa janm refize kikonk, toutotan ke ou retounen, ou repanti, e ou konfese, e ou aksepte ke se sèlman Kris, se sèlman Kris ki restorasyon nou ye. Donk, ensi, frè m, sè m, Ayisyen, donk, priyè m se ke Bondye restore nasyon an. Mwen konnen ke Bondye renmen nasyon an. Mwen konnen ke Bondye vle restore nasyon an. Men èske nou menm, nou dakò e nou vle restorasyon sa? Mwen, m dakò l. E m priye ke ou menm tou ou ka dakò l. Men pa bliye, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face. Donk, mwen toujou di pèp Bondye a, se legliz la. Pèp Bondye a, se sila yo ki remèt Bondye lavi yo, ki fè Kris Wa e Senyè lavi yo. E se nou menm ki pou apwoche e kriye devan Bondye, remèt nasyon an, konfese peche nasyon an, gran gran paran nou yo, afen ke Bondye kapab fè yon travay nan lavi pèp la e nan lavi nou chak. E konsa peyi nou va restore. Donk mwen vle ankouraje nou, se konsa, se nan fason sa a ke m te vle ankouraje nou jodi a. Donk ke Bondye fè gras, ke Bondye restore nou, e ke Senyè a chanje kè de pyè e ba nou kè de chè. E sa pa ka fèt lòt fason ke lòske nou soumèt a li menm, nou remèt lavi nou a Kris. Donk Ayiti, Bondye renmen w, Ayiti, Bondye vle restore w. E mwen di w Ayiti, Bondye beni w. Mèsi.